Salut mes amours, jodi an mwen vini pou mwen kapab pataje avèk nou woutin vizaj mwen jan ke mwen menm mwen te pwomèt nou. E si se premye fwa ou menm ou ap gade videyo nou, nou envite ou tanpri abone kounye la, ou pap regrèt ansanm avèk sa. E w ap gade, w ap wè yon ti bouton ki make subscribe ou di mwens abonnez-vous. W ap sèlman klike sou li epi ou peze ti klòch ki sou kote l la tou pou lè nou mete yon videyo, pou ou menm ou kapab notifye de videyo sa. Ok, jan m di nou an, mwen pral pataje avèk nou woutin vizaj mwen. Donk, genyen nan yo mwen fè chak jou, genyen tou mwen fè 2 ou 3 fwa pa semèn. Donk, m ap di nou tou kisa ke mwen menm mwen fè chak jou yo e kisa tou mwen fè 2 a 3 fwa pa semèn. Donk, si ou menm ou enterese pou ou kapab wè sa, rete branche gade swit videyo a. Ok mes chéries, jan m di nou an, mwen kontan pou m kapab pataje ti swen vizaj mwen ansanm avèk nou. Premye bagay, se ke omwen nan semèn nan, mwen toujou bwè ti ji kawòt mwen 2 fwa. Ok, mwen bwè ti ji kawòt mwen 2 fwa pa semèn. Donk, chak fwa mwen pral bwè li konsa, mwen di konsa, poukisa mwen pa tou kòmsi pran ma a, mwen pa jete l e ke mwen fè swen ansanm avè l. Donk, se sa ke mwen pral montre nou la, kòman mwen, mwen pran swen vizaj mwen ansanm avèk li. Donk, mwen te fè yon ti ji jodi an, epi mwen pran po kawòt, ma kawòt lan, pou mwen menm pou m kapab fè swen an ansanm avèk li. Ok? M ap retire ladan l paske li yon ti jan twòp, m pa bezwen tout sa. Ya, ok. Donk sa se li menm, se ma kawòt la. Epi dezyèm bagay mwen ajoute nan ma kawòt la, se yon ti siwo myèl. Mwen ajoute yon ti siwo myèl ladan l. Si ou vle, ou kapab ajoute sik tou. Wè, mwen ajoute siwo myèl la, epi ma kawòt, donk mwen gen 2 bagay sa yo. Ok? Mwen fin genyen, mwen genyen 2 bagay sa yo, donk se yo menm mwen pral itilize. Si ou vle, jan m di w lan, ou kapab ajoute sik krèm ki ap ede kòmsi eksfolye w lan, li menm li yon ti jan granile. Men mwen menm, mwen p ap itilize sik jodi an la. Pou m fè sa, m ap sèlman itilize siwo myèl. Donk, m pral pataje avèk nou tout, kòmsi pwopriyete sa yo, yo menm yo genyen. Aprè ke mwen fin mele tout bagay konsa, li deja prè. Si ou vle ou menm, ou kapab itilize yon ti gout sitwon ladan l, men mwen menm mwen pa itilize anyen sa yo, se swa m itilize yon ti sik, ou di mwens mwen itilize siwo myèl. Donk, jodi an, mwen deside itilize siwo myèl ladan l, e aprè mwen sèlman pase nan vizaj mwen. Kawòt mes amours, li redwi pli nan vizaj nou, li inifye po n, answit li ba nou yon bèl koulè e li menm konbat tach nan vizaj nou. Myèl lan li menm, li se yon, natirèlman li lite kont bakteri nan po n, li ralanti ke po n vyeyi, li idrate po n e li ba po nou yon bèl ekla. Pandan m ap pase l nan vizaj mwen, mwen fè mouvman sikilè ansanm avèk li. Ok mes amours, aprè ke mwen fin kòmsi fwote li nan vizaj mwen, mwen anviwon pran 1 a 2 minit pou m fè sa. Donk pou m fwote li nan vizaj mwen, m ap sèlman kite l ankò pou 2 a 3 minit. Aprè m fin kite l pou 2 a 3 minit, m ap retounen. Ok mes chéries, aprè ke mwen fin kite sa nan vizaj mwen pou 3 minit, mwen kite l pou anviwon 3 minit. Kounye aprè sa ke mwen pral fè, mwen pral rense vizaj mwen pou m retire l nan vizaj mwen, epi mwen pral lave vizaj mwen avèk sa ou menm ou itilize pou lave vizaj ou. Donk li kapab yon savon ke ou itilize, ou di mwens yon jèl netwayan. Donk sa ou menm ou itilize pou lave vizaj ou a, ou kapab itilize. Mwen menm mwen konn itilize swa savon nwa ke mwen genyen ki tou prepare, ou di mwens mwen itilize sa tou ki se yon netwayan pou po, pou vizaj, donk mwen sèlman konn itilize l tou. Donk jodi an la, se sa m ap itilize, mwen p ap itilize savon nwa. Men jan m di nou an, mwen konn itilize tou lè de pou mwen menm mwen kapab lave vizaj mwen. Donk an nou rense vizaj nou ansanm avèk mwen. Ke jan m di nou an, m ap itilize sa pou m kapab lave vizaj mwen. Men kòman li ye, li tankou yon jèl netwayan. Donk mwen sèlman pran li epi mwen ankò fè sa nan vizaj mwen, mwen lave vizaj mwen, mwen ap pwòpte vizaj mwen pou m fè. Pou m di nou tou, mwen sot rense vizaj mwen, dlo a li yon ti jan tyèd, pa twò cho non, kòmsi li jis yon ti jan tyèd pou pò mwen yo tou yo kapab ouvè. Men pou m di nou tou, yo te deja yon ti kras ouvri paske nan moman ke mwen menm mwen t ap eksfolye vizaj mwen ansanm avèk kawòt la. Epi apre ke mwen fin lave vizaj mwen, mwen itilize papye pou m kapab siye vizaj mwen. Ok, lè m fin fè sa, dènye, dènye bagay ke mwen fè, pa dènye alò, avan dènye bagay, m kwè mwen te pataje sa deja nan yon videyo presedan ke mwen te fè, mwen toujou renmen itilize lalwa nan vizaj mwen. Donk sa se yon ti mòso lalwa, mwen pran li, epi mwen pase nan vizaj mwen. M ap pase nan vizaj mwen, epi m ap kite l ankò pou yon ti tan nan vizaj mwen, apre sa pou m rense vizaj mwen. Swen lalwa a, li menm avèk kawòt la, mwen fè yo 2 fwa nan semèn nan pou vizaj mwen. Men pou lave avèk sa a, mwen lave vizaj mwen avèk sa a, ou di mwens savon nwè lan 2 fwa pa jou. Donk maten avèk aswè, lòske mwen rantre, m gen makiyaj nan vizaj mwen. Lalwa li menm mes amours, non sèlman li idrate po nou, li amelyore elastisite l epi li ede nou tou pou nou kapab lite kont akne. Ankò, n ap kite lalwa a li menm nan vizaj nou jiskaske li sèch. Donk sa ka pran yon 10 a 15 minit, ok. Mwen fè swen sa yo lòske mwen menm mwen vrèman gen tan. Donk mwen fè li 2 fwa pa semèn, jan m di nou an, kawòt la avèk lalwa a 2 fwa pa semèn. Epi lòt yo mwen lave vizaj mwen chak maten avèk swen. Lòt bagay ankò mes amours pou nou pa janm bliye, se toujou bwè dlo nou. Dlo tou ke ede nou gen yon po ki bèl e ki an sante. Sa se youn nan bagay non sèlman pou nou bwè, si nou bwè ti ji kawòt sa ap ede nou kenbe yon po ki inifòm e ki bèl. Donk m ap kite sa sèch nan vizaj mwen epi m ap retounen. Ok mes chéries, kounya la lalwa a li menm li sèch nan vizaj mwen, donk ou ka kite tan ke ou menm ou vle. Mwen pral rense vizaj mwen epi m ap retounen. Ok, mwen fin rense, kounya la m ap siye vizaj mwen ankò. Ok mes chéries, aprè ke mwen fin fè tout sa yo nan vizaj mwen, vizaj mwen li idrate, donk pou m kapab kenbe idratasyon an nan vizaj mwen, m ap itilize sèlman yon ti kras lwil zanmann. Nou konnen lwil zanmann se chouchou mwen sou po mwen tou sa. Ok, donk se konsa ke mwen mwen kenbe vizaj mwen pou m kapab lite kont akne, pou m lite kont tach e pou m kapab kenbe yon vizaj ki byen bèl e ki sen. Oh, lòt bagay mes amours, avan m ale tou, mwen te bliye di nou, lòske mwen pa itilize eksfolyan kawòt la tou pou mwen kapab eksfolye vizaj mwen, mwen itilize tou eksfolyan sa. Donk se yon bon eksfolyan tou si ou menm ou vle ou kapab achte l, mwen konn itilize l tou. Ou di mwens mwen konn itilize yon sentiv tou. sa a tou pou mwen kapab eksfolye vizaj mwen. Donk lè m pa itilize DIY, mwen itilize swa sa, oudimwens mwen itilize sa pou m kapab eksfolye vizaj mwen. Donk mwen eksfolye vizaj mwen 2 fwa nan semèn nan pou mwen menm mwen kapab debarase po mort yo ki nan vizaj yo. Donk jan m te di nou nan yon videyo, se po mort yo dèfwa ki koz ke nou menm nou gen akne. Donk si nou pa debarase kòmsi po mort yo nan vizaj nou, n ap toujou gen akne. Mèsi a ou menm ki te pran le swen pou te gade videyo nou e nou vrèman vrèman apresye sa. Tanpri pa bliye ba nou yon like, kite yon ti kòmantè pou nou, di nou kòman ou menm ou pran swen vizaj ou, epi pataje videyo a tou avèk lòt zanmi w, yon moun ki kapab benefisye de sa. Epi n ap rejwenn ou pwochèn fwa nan yon lòt videyo. Mèsi, babay!